Bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Se toujou avèk yon plezi chak fwa ke mwen m gen opòtinite pote yon videyo pou nou sou platfòm mwen yo, e swa Facebook oubyen YouTube, e se toujou avèk kè kontan chak fwa m gen opòtinite a. Pa bliye, non pa m se Didson, si w fèk dekouvri chanèl YouTube sa. Si w poko abòne, tou pwofite abòne yon fason pou pa rate okenn videyo n ap lage paske sou chanèl sa nou aprann ou de tout bagay nèt. Sitou sa ki konsène sante w. Sante w se youn nan bagay ki fè pati de priyorite nou. Menm jan an tou pou vi w, vi sosyal ou, se youn nan bagay ki fè pati de priyorite nou paske se nan sans sa yo, paske se sa ki toujou fè nou pote konsèy nan domèn sa yo sitou. Tou pwofite like videyo a yon fason pou w kapab di YouTube sa m ap fè a bon, yon fason pou w kapab sigjere lòt moun sa ke mwen m ap fè a. Pataje l a yon zanmi w, asireman ou gen yon zanmi w kanmenm ki fè sa yon fwa deja. Ou gen yon zanmi w swa ki fè l oubyen ki pral fè l. Paske sa k rive l la, li ka rive tout jèn. Se pa sèlman li menm, li ka rive, si l rive w, se pa sèlman ou menm li ka rive, li ka rive yon lòt jèn tou. Donk, li vrèman enpòtan pou nou aprann a pataje sa ki bon avèk moun ki enpòtan pou nou yo. Jan ke mwen m te di an, sa te rive, gen yon jèn ki te gen 17 lane sèlman. 17 lane! Li te arive antre nan relasyon ansanm avèk yon jenòm ki t al fè bagay. Men akoz yo pa t prepare, kounye a, lè ke yo fin fè bagay san kapòt, e li kouri al lopital, bon, li pa al lopital non, li kouri al nan famasi, l al achte yon pilil di landemen. E li fin bwè l, se pa yon sèl fwa li fè sa. Se kòmsi yo gen abitid lan a fè l san kapòt epi aprè yo al bwè yon pilil. Gon pakèt moun ki konsa, so yo pa renmen met kapòt e men yo pa vle ansent. Donk, se youn nan fason yo toujou fè pou yo pwoteje tèt yo, pou yo pa ansent avan lè. Yo fin fè bagay, yo bwè yon pilil. Ebyen, sa te rive lè ke li menm l al lopital, lè l pa santi l byen, a 17 an li fè stwòk. 17 lane sèlman! Li fè stwòk. Sa k pase, li tèlman konsome bagay la, e kòmsi se yon preskripsyon doktè te ba li, se yon bagay ou ka bwè de tanzantan. Men pa kont, pilil lan, ou pa sipoze bwè l souvan. Ban m fè yon ti pale nou de sa, paske m santi e preche m ap preche la. Ok. Anpil nan nou konn tande pale de konprime sa kote yo mande w pou w bwè li touswit aprè ou menm ou fin fè bagay. Donk, se yon fason pou w pa ansent lè ke ou menm ou fin fè bagay san kapòt. Pilil di landemen an li menm, li trè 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 doze pou w kapab jwenn rezilta sa ke ou menm w ap chèche a trè rapid lè ke ou menm ou fin fè bagay san kapòt. Se sa k fè, yo toujou konseye pou w bwè l avan 24 èdtan pou w kapab jwenn rezilta sa ke ou menm w ap chèche a. Ok. Kounye a la, Youn nan kesyon m panse, lè ke m ap pale de kontrasepsyon, youn nan kesyon m panse moun ki konnen yo ta sipoze poze m, ki diferans ki genyen antre pilil sa li menm avèk kontrasepsyon òmonal sa ke nou rele planin lan? Anpil nan nou fè planin. Men anpil nan nou, lè ke nou bwè pilil la, nou pa konnen si yon sòt de kontrasepsyon li ye. Jodi an tou aprann sa. Diferans ki genyen antre pilil lan li menm avèk kontrasepsyon òmonal planin jan ke nou rele l lan. Kontrasepsyon òmonal la li menm, li pran plis tan pou l fè efè kontraseptif la. Men pa kont, Pilil la li menm nan yon mwens tan, trè rapid, li fè efè sa ke li menm li dwe fè a. Se sa ki fè ou pa sipoze fè l, ou pa sipoze bwè l de tanzantan. An jeneral, sa ou ta sipoze fè l yon fwa pandan ane a nan yon ka ki vrèman eksepsyonèl. Se sa k fè yo rele l pilil du lendemain. Se pa yon bagay pou w ap pede bwè. Defwa, Menm 2 fwa pandan yon ane li twòp. E se menm sa ki rive demwazèl la ki fè li te fè stwòk a sèlman 17 lane. Se paske li pran l twò souvan. Ou menm tou sa ka rive w pran l plizyè fwa deja. Pafwa w santi ou pa alèz. Depi lè w fin pran l lan, swa ke w wè ou pa janm ovile, swa ke w wè ou gen yon chanjman òmonal, lè ke w te konn gen règ ou pa genyen l ankò. Gen yon ansanm de bagay ou wè ki te nòmal nan vi w, ou wè ki vin kòmanse anòmal, yon ansanm de bagay. Men ou menm ou pa janm panse avèk pilil sa ke ou menm ou te bwè an. Donk, li vrèman enpòtan lè ke nou menm nou ap konsome yon bagay, lè ke nou menm n ap pran yon bagay pou n eseye enfòme de li plis, pou n pa rann tèt nou pi mal. Paske gen yon ansanm de bagay nou fè, lè ke nou panse se byen n ap fè tèt nou, bon, se vre li epanye w de gwosès la, men li ka koute w vi w, li ka pèmèt ou mouri avan lè w, li ka pèmèt ou gen yon pakèt bagay mal ki rive w. E efè yo anpil, gon pakèt efè. Men gen de seri de ti efè lè ke ou santi yo tankou lè w fin pran l si e premyè fwa, ou ka santi vètij, ou ka santi, ou ka gen dyare, e kisa ankò? Li ka retade ovilasyon an, men sa yo pa dwe dire. Depi w wè yo dire, ou sipoze al wè yon espesyalis nan domèn nan e pou ede w. M panse li vrèman enpòtan pou nou enfòme plis de sa ke nou menm nou ap pran yo. E m pap rete plis nan videyo a, m panse m di nou tout sa ke m te dwe di nou. E lè ke nou menm nou pran pilil sa yo twò souvan, li menm ki kapab pwovoke e pwoblèm règ avèk ovilasyon. Donk sa ka rive nan lè w te konn gen règ la, ou wè l vin chanje, ki vin rann ou menm ou ansent san ke ou menm ou pa t prepare. Oubyen ou menm k ap chèche yon timoun tou, ou pa janm ka jwenn li paske nan lè ke ou menm ou ta dwe ovile a, e swa ke ou pa janm ovile oubyen ou ovile avan lè. Règ ou vini iregilye pandansetan l te regilye. Nou konnen ki dega sa kapab fè lè ke ou gen règ ou ki iregilye. M te kontan pataje bèl videyo sa avèk nou. M te kontan aprann nou. Se toujou yon plezi chak fwa m gen opòtinite a. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl YouTube sa oubyen paj Facebook sa, tou pwofite fè sa, yon fason pou w ka toujou jwenn kontni m yo lè ke mwen menm mwen lage yo. Kanta pou mwen menm, n ap jwenn mwen pou lòt pi bèl videyo pandan jou k ap vini yo.